Moïse kasa le bâton et donna un bout à Jean Raymond, don d'Israël. Pas gen seri de poul dèyè anpeche yon moun li yon moso levanjil. Demen m gen m ba pas yon leson paske poul sa yo pap anpeche m ale nan syèl. Vòlè, vòlè, ou konnen vòlè wi. Nono gad on sezisman. Oh, kote poul yo tankou manman yon grenn poul. Kit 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 kit. Èske sa mwen an Elouette? Tu sais qu'à chaque seconde, mon cœur crie de joie. Alo kòmandan. Wi kòmandan, son vwazin m gen bò lakay la, i vòlè seri de poul m gen men kounya i gwo machann pica pollo. Oh, on vous enlève des volailles? Wè wè wè. Mais ça c'est pas sérieux ça, c'est pas sérieux. Qui vous enlève-t-il? Tenez bon, j'arrive. Yo di mwen anpeche pou lanmoun evolye nan zòn nan. Akoz de ou ze vin ra. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Mwen menm kòmandan m fè ze ra. Pitad sa ye wi kòmandan. E pa vre. Ban m baw goute pou wè. Misye nwè. Men pa pentad sa ye wi. God have mercy upon us. Kòman pentad la kòmandan? Moun legliz wi pa si yo tap fè manti non. Ou konnen m ka arete w pou mansonj. Ou wè la pas ou gen ta pran prizon pou plizyè bagay la. Abus de biens sociaux, fraude fiscale, pa sèlman moral. Mwen map jwenn jistis kanmenm. Dayè bibo m son zam. Bibo zam ou pas. Bon bon gen ti zam nan men w. Woy! Woy, m pa t tande sa. Oh, men pa oblije pran avoka. E pa ti lo zaboka m gen la isi pou la lave la kòmandan. Enben pas ou tou gon lòt dosye. Ou ta vle pran zaboka ou vre? Vòlè men an men pas. Ou di bibo son zam, ou gen bay nan men w. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Enben chè madanm fò m al ak yon lòt moso kòm prèv pou yo pase nan laboratwa men. Men kòmandan ou pa ka plede pran vyann nan tou pou al avèy la tou non, li pa bon non. Tankou mwen banm yon ti gou poul. Enben pas prizon, pran devan, m pase m poko ka baw menòt. Oh chije, m santi m pile yon frè byeneme atè a wi. Oh non pas, se pa yon byeneme w pile a pas, se men Madova pou pile a pas, ou pa bezwen ekskize cheri, pa bay tèt ou pwoblèm pas ok.